Sa k pase misye la? Misye ap pale de madanm mwen, madanm mwen kraze a menm. Woy. Engin monchè, ou wè se sou sou monchè. A pa bezwen rive nan vyolans konsa. Kleren an. Kòb pa w w ap depanse pou achte kleren an, se kòb w ap depanse nan lanmò w. Se tankou ke. Sa w vle di pa la? W ap tiye m oubyen? M p ap tiye w. Non men m pa konprann ou nonmen lanmò. Enben, sa w ap fè a se pou di w ap fè l. Ok. Ou wè kote m kanpe la, se la m ap travay. Ban m telefòn an mesi. Nou p ap travay epi nou bezwen fanm. Kòman misye rele? E, m kwè misye rele Evens. Evens. Nan non Papa Bondye ki nan syèl la. Nou gen Evens ki sou latè. Li nan lòt peyi, Ozetazini, lakay Joe Biden. Wi, kay Biden li ye. Ki lage tout benesisyè, ki lage yon diplòm pou moun vwayaje pasi pala. Ebyen men misye, kòman w rele? E, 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 anpami lòt Evens. Oh man. Ah, nan fòkè w la fè m pèdi fanm nan, man. Kot fanm nan sa a? Oh, pa fè bagay konsa, monchè. Non, pa fè bagay konsa, monchè. Ou fè m wont wi. Non, ah, ou mèt plede wont, brother. Oh, yon bèl fanm konsa, man, epi ou di, fanm pa konn sa, man. E pa sa. Aza avèk yon ti manzè yè swa, brother. Sa di m la? Oh, granmoun. Manzè pi dous pase yon kafe anmè. Kafe anmè, w di. Lè bagay lanmè pa gen dous ladan non, Jin. E sa m di? Ki kaka misye ap di nou?